Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou kapab anvwaye yon mesaj bay yon moun ki pale yon lang diferan pa rapò avèk ou menm. Byen, avan menm nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl la, enskri sou chanèl la, pataje videyo yo avèk yon moun ki poko konnen l. Sa ka rive sa n ap di la ou te konnen l oubyen ou konnen l yon lòt fason. Pa ezite pataje l paske egoyis pa bay. Mèsi. Byen, nan objektif ke nou pote tutoriel sa se ke nou jwenn yon fan nou ki ekri nou ki di nou ke li ta renmen konnen kòman yo voye yon mesaj bay yon moun e ki pa pale menm lang avè l. Se nan rezon sa ki fè nou oblije satisfè fan sa avèk yon videyo jis pou nou ka fè l konprann e ou menm tou ki potko konn sa, ou menm tou ki te konnen l ou te konnen l yon lòt fason tou. E eseye swiv avèk nou epi pataje videyo an avèk yon moun ki poko konnen l, m panse se yon pi gwo byen ke w ap fè. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon k ap vrèman itil ou paske mwen menm mwen itilize l anpil, ki se aplikasyon Gboard lan. Yon Gboard lan se yon klavye k ap itil ou anpil paske klavye sa li vrèman bèl. Pa egzanp, si m ouvri li, w ap wè sa se entèfas e klavye an. E si toutfwa w ale sou WhatsApp oubyen Facebook, Instagram, pou n site sa yo sèlman, ou ka itilize li, w ap wè e li vrèman byen diferan. Sa vle di w ap gade la, w ap wè e koulè klavye an se yon koulè ble. Si w vle ou ka chanje l koulè, ou ka chanje l koulè, ou ka fè e lòt bagay avè l, ou ka mete yon foto nan fon klavye an. Ou ka mete, li gen pwòp e koulè pa li, ou ka chwazi koulè, ou ka chwazi peyizaj, ou ka chwazi lòt bagay ki li menm ki sou pwòp klavye an menm, e pou klav, pou ka fè klavye w la, li menm li yon ti pe diferan. Pa egzanp, mwen chanje koulè an la, mwen chanje koulè klavye an, w ap wè koulè klavye an li menm aktyèlman li vin an wouj. Byen, se avèk menm e klavye sa e ki rele Gboard lan, w ap, nou pral moutre w kòman ou ka e voye yon mesaj bay yon moun nan yon lang ki diferan. Pou fè sa, e w ap sèlman enstale klavye an. Li disponib sou Play Store, gratis. W ap sèlman enstale li sou Play Store. Epi w ap klike sou ouvrir. Mwen menm mwen deja genyen l, m klike sou ouvrir. Lè w klike sou ouvrir, l ap mande w pou ba l yon kèk otorizasyon sou pwòp telefòn ou. L ap mande w pou ba l kèk otorizasyon sou pwòp telefòn ou. Byen, w ap ba l otorizasyon. Aprè sa, lè w fin fè tout ti detay li mande yo ki pa difisil, e nou pa menm bezwen montre w kòman pou fè l, men li pa difisil, se annik aksepte oubyen otorize yo, otorize l. Epi, w ap prale nan, w ap fè kòmsi w ap voye yon mesaj bay yon moun sou, swa sou WhatsApp, e Messenger, e tou sa. E pa egzanp, m ap chwazi yon moun. Byen, lè m chwazi yon moun, moun sa pa, admettons ke moun sa li pa pale menm lang avè m. Pa egzanp, moun sa li menm, li pale anglè. Moun sa pale anglè, mwen menm m pa pale anglè. E sa m ap fè? M ap sèlman klike kote w wè flèch sa ap balanse a, ou klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ba ou de pati. Premye pati w ap wè anba a, li ba ou l e kòm se mesaj ke w pral ekri an nan lang pa w lan. E dezyèm pati anlè a, se sa li menm li pral tradui an pou ou menm pou w ka tou anvwaye l bay moun nan. Pa egzanp, mwen pale, mwen vle voye mesaj lan an de kreyòl a anglè. Sa m fè, m klike sou détecter la langue. Lè m klike sou détecter la langue, m pral chèche pou m wè si kreyòl lan disponib sou Google Traduction an, paske se yon Google Traduction ki yo konekte avèk pwòp klavye sa. Byen, ou klike sou kreyòl ayisyen, ou jwenn kreyòl ayisyen, ou klike sou li. Epi, ou kòmanse ekri. Pa egzanp, mwen di, mwen t ap dòmi. Pa yon egzanp, mwen t ap dòmi. Li tou ban mwen la, I was sleeping. I was sleeping. Byen. Li tou ban m tradiksyon an pa anlè. Epi mwen menm, m ka, w ap sèlman anvwaye l bay moun nan byen fasil. Pa egzanp, si moun ki te, ki pale anglè a, li voye yon mesaj ba ou ke ou pa konprann, sa w ap fè, w ap kite men w sou mesaj lan, w ap wè mesaj lan ap seleksyone, w ap klike sou 3 ti pwen anlè a. Lè w klike sou 3 ti pwen anlè a, w ap kopye mesaj lan. Lè w fin kopye mesaj lan, Pou lang ou vle tradui l lan, pa egzanp, m vle tradui l an franse, fò franse a li menm li sou lamen dwat kote ou wè flèch lan li menm l ap balanse an. Si toutfwa franse a pa la, w ap klike sou li, w ap chèche franse a pou seleksyone franse a. Pa egzanp, si m klike sou li, pou m chèche franse a, m seleksyone franse a. Byen. Si se te anglè ki te la, m t ap annik seleksyone franse a, ou t ap wè imedyatman m klike sou franse, anglè a li menm li t ap chanje plas pa lòt bò. Byen. Kounye a la, ou kite men w nan mesaj, sou espas pa anba a, epi ou klike sou sa rele kole. Lè w klike sou sa rele kole, sa l ap di w? L ap di w je dormais. Sa vle di li tou ba w tradiksyon, men sa moun nan di. Kounye a ou menm, ou ka efase l. Ou efase l epi sa w bezwen ekri an, ou sèlman chanje li konplètman. Pa egzanp, m chanje l an kreyòl ayisyen. Se an kreyòl ayisyen w ap voye l epi w ap gade sou lamen dwat pou w wè èske lang, an lang ou vle voye l lan, èske se li menm. Si se anglè, fransè oubyen espayòl, e mwen, bon, m chwazi anglè. Epi, m kontinye ekri li, ekri moun sa. Byen, si se an pòtigè, se menm bagay lan, se menm pwosesis lan, w ap sou lamen dwat lan menm, kote w wè flèch lan ap balanse an, w ap chèche lang lan, w ap chèche lang lan, epi w ap chèche, pa egzanp, si se espanyòl, m klike sou espanyòl, m ekri yon bagay, ok, m ekri, pa egzanp, mwen ekri, mwen vle manje, pa egzanp, li tradui l ban mwen an espanyòl, ok, li tradui l ban mwen an espanyòl, epi mwen menm m ap sèlman klike pou mwen anvwaye mesaj lan. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou. Nou espere ke ou satisfè. Si gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou mèt kite kòmantè pou nou. Nou disponib e byen dispoze pou nou reponn kòmantè yo. Epi, si toutfwa gen kèk bagay ke m te di deja ke ou pa klè, ou mèt kite kòmantè. E pa bliye, nimewo nou ap nan deskripsyon videyo an. Ou ka ekri nan prive. E sèlman, si toutfwa ou ekri nou nan yon lè oubyen e ke nou menm nou pa disponib, ou mèt pran pasyans, n ap reponn ou kanmenm. Pa bliye, al swiv nou sou blog nou, n ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou, e ba nou yon vizit, ou ka kite kòmantè sou blog lan tou. E blog lan se www.forlove87.com.br. Ou ka kite kòmantè pou nou, ou ka al swiv nou, e kèk atik ke nou gen pou nou gen nou lage. E videyo sa tou li menm l ap disponib sou blog lan tou, e avèk tout kèk detay, ou ka al swiv atik lan, e sa ap vrèman enpòtan pou ou. Ou menm ki gen telefòn Android ou tou ki ou ta renmen byen konprann li an fòmatasyon, kèk lòt bagay, ou ka al swiv chanèl SBT Haïti an tou, e se yon kòlèg nou, nou estime videyo yo trè enpòtan tou, ou ka al swiv li, si sa enterese w, ou ka enskri sou chanèl lan, nou espere ke w ap satisfè. Byen, mèsi, n ale, a la pwochèn, tchaw tchaw.